Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 se pi bèl bagay ki egziste. Ou gen dwa achte fanm, men w pa ka achte lanmou. Èske gen moun nan santi sa pa ti gason sa, ti gason sa li te bon, sa li ye. Bon, tounen avèk bagay sa ankò. Tout nan nan te di la, ou pa serye. Ti gason sa pa anyen. M pa rekonèt li tou non. Kòmsi li, m rekonèt li men li pa yon zanmi mwen. Lè yon moun zanmi mwen, m rekonèt. Ti gason se zanmi Medjine, Medjine gon zanmi m te rele Kendy, yo te zanmi. Yon jou m te kwaze yo, nou te fè konesans ansanm avèk yo, kounya m te kanmenm m t ap pale ansanm avè l. Li pa anyen serye. Ti gason pa anyen. Men m konnen ti gason pa konn byen avè tifi. Mesye, ban mwen leve. Non, ou pa pran mwen. Medjine, ban m ri. M byen, baz. Ban m di w, nan wout la m ye la m nan car a, ou pa okipe? Ah, ok, m ap tann ou cheri. Enben ok dakò, m pral. Jan yo di konsa l ap vini la. Alò, jan m renmen papa se Medjine sa. Non, m pa soti, wè m pa soti l ap vini. Enhen, wi, bon, sa se. Bèl jan m nan, m pa janm wè depi pandan m vin lakay la, l pa janm vin si l ap vini. Ban m kanpe la pou m gade m wè si l ap pase, pa tann dat m pa vin toujou. M pa di m se kot ti gason an l ale non, m pa. Sa sa ki pi la? Mwen gen lòt tan mwen pa wè. Sa fè la ok, mwen pa wè. Se pase byen. Ah, mwen la. Mwen fè bèl fanm? E menaj? An pasan, e zanmi Big Love, wi, m te gentan di w sa. Ou wè Big Love? M pa wè l la non, m gen 2 jou depi m pa wè l. 2 jou? Wi. M pa janm kote l la, li pa la. Mwen menm, bon, men ki relasyon m gen a moun nan pou l te ka kote m? Si wè l te ka rive sou l bon konsa. San sa kan ou fè l parèt lakay ou. Oh, jan lakay mwen lwen sa, m pa kwè l te ka lakay mwen. Sèt fwa si m t ap di se yon zonbi yo voye pou mwen. Ou ta mande? An pasan, ban m di w, kote l ta pral la? M kanpe la, e pou m ban m kote pou m ale la, m kanpe la m ap wè si l t ap pase la, m ba w mwen. Ou pa gen nimewo telefòn li pa t rele l? M gen telefòn nan lakay tou, telefòn nan pa sou mwen nan. Lòt jou m te konte avè l. M t ap pale avè l, so. Men pa t anyen serye l te di. M t ap fè ti pale, ou konnen, kòm li te di l te renmen m. M pa bay tankou m pa prete. W ap ban m respè a? Ou byen li. Ok. Si w wè sa li pou mwen. Ok. Ou kòm te di men nan bagay se bagay. Bonswa Medjine. Mwen byen. Bonswa manmi. Kòman w ye? Mwen byen wi. Ou pa bèl. M konn ba yo. A wè sa di mwen aktivite kòman ye. Nou chita n ap bay ti blag nou la. Li enpòtan, mwen renmen sa wi lè manman ak pitit chita y ap pale. Pataje ti ide. Men manman kòman li ye? Li pa pi mal non. Wouyy! Gad, bon, ou wè m pa plimen w menm vini a sa. Ou wè m pa plimen w, toujou byen bèl. Konnen fò rele sou kò, fò rele sou granmoun nan tou. Ala pa gen granmoun nan, ala e demwazèl ki genyen wi. Mesi, tèt chaje. Men yo di m nan m sòti. Non, m pa sòti. Bagay anfòm wi. Men la di m pa pale jodi a se. A ou konnen yo menm ba ou, li fè ou pase. M pa sòti. M ba ou, m pa pran ou. Men you, ou pa esplike Medjy sa k te pase lòtrejou, lè li te wè w avè ti gason an. Sa se zanmi w ye, li pap pa konnen. Fò m fè komès wi, m bezwen komès paske mwen menm mesye yo, mesye yo se lajan yo bezwen, mwen m pa gen lajan, fò m degaje m pou m fè yon komès. Komès la nan ede m anpil. Se sa fè genlè fò m al kay Leyana wi. Fò m al kay madam Leyana pou m al mande l esplikasyon de komès la epi pou rès pawòl li gen pou l pale a. Pou m pale paske fòk m fè komès la kanmenm. M dwe mande Africa pou prete pou m degaje m pou m fè komès la. Non, m bezwen komès la wi. Sa m ap fè la? M ka al jodi a oubyen demen si Dye vle? Genlè m tou al jodi. Mwen esplike w pa se li ki te kòmanse fè w sou mwen, m pa konnen l fè anyen, li mwen esplike w. Men sa l fè la madanm li. Ou pa konn sa l fè? Non. Ou pa konn si w pa t konnen? Non, m pa konn anyen non. Bon e zanmi w li ye, ou pa konnen pa di sa pa fè l pa di w. Non, lè ke ou te wè l la, ou te wè l tou? M pa twò men m konnen depi m wè. Non, li pa esplike m anyen non. Bon, si m pa t vin la, m pa t ap janm konn si li te fè w deja. Ou pa t ap konnen. Men pòt la ap frape, men yo. Gade kay kiyès mwen kòmsi. Ou te vin pa di mwen manman? Wi. Bonswa wi. Bonswa. Antre non. Madam Leyana pa la silvouplè? Li la wi, antre non. Bas. Kòman w ye madam? Byen, ou menm? La m ap lite. Wi. Sa pa bon non mwen. Ki bò sa? Lòt semèn m te vin la m te wè yon granmoun vin avè yon gran kreyòl. Sa kot Meyou? Meyou la wi. Meyou kòman w ye? M la wi. M se zanmi manman w. Wi. La flaka. Se diva sa mwen k ap gade l k ap kraze m nan. Sa m ye pou ou? Kòman l ap kraze w la? Oh, bon, l ap gade l ap fè lè. Zanmi Meyou ye. Ak zanmi Meyou a. Sa k ap gate Meyou a oubyen zanmi Meyou? Non, pa fè l. Oh, yon timoun li ye. Oh! Ap mwen panse je chèch. Konnen mesye a rekonèt mwen. Kiyès ya tou? Oh, epi ou gason devan mwen. Ou genlè pa byen wè. Se wè w di la men mwen m konn tout enfòmasyon nèt a ti pye poul ou a. Pye dekale w la. Pa ranse ansanm avè m. Mande pou mwen. Gran fanm pa kapab janm ka nan nivo m. A rezon vre nan eta m ye ou m wè w la la fòt a gran fanm deja. Oh m rekonèt li meri ou pa antre nan konvèsasyon sa kite se yon limena menm jan ansanm avè m li ye. Ou wè l ap reponn mwen, ou wè l ap pouse m repons. Se yon limena menm jan ansanm avè m fè gran level. Kite l reponn mwen. Mwen m ap denigre w la pou m pa kite w vin la. Bon, ou vin kot mwen, epi ka fini eksplike sa. M rekonèt li, paske li fè m yon bagay deja, m rekonèt li. Mwen m rekonèt li mwen menm. Kite sa paske se ou konnen e zanmi, e zanmi pitit mwen li ye. Se konnen w pa konnen l ap gate men yo ba ou menm. Mwen menm ki di w sa l ap gate men yo ba ou. Swiv w lè w gen pou pale a men yo la w pap ka reponn. Jan w wè l ap vin pran pòz. Ou wè konan? Ou wè pandan pou tout fòm li parèt pou l pran lari. Men ou pran tèt ou, lavi a gen 4 fasad ladan l okipe pyès pyès limena zèl anlè k ap vin fè w gate, k ap vin fè w gate lavi w. Li pa gen anyen paske w pa rekonèt li, mwen menm m rekonèt li, mwen ou pa l ap ban m repons. Pa fanm la, m pa gen jan de moun ki nan nivo tankou w. Ki nivo? Donk m pap ka nan pale ansanm Ki nivo? Gad pye poul, gad yon pye poul. Pye poul, tout pye l dekale. Meyou m di w ranje pye w a tifi sa. Tifi sa pa moun Meyou. Lè w gad nan mont w ap wè l. Atansyon m di w tifi sa pa moun. Ou fèk ap vini. E pye poul, m pa pale avè w pye poul, a dan long ou an. Pala Meyou, paske ti dam sa m konn ti dam sa byen. Ou pa wè jan l ouvè zèl li sou mwen, m konnen l byen wi, m te lè Ana m pa vle pèdi li Meyou non mwen. Men m pala Meyou, Meyou, e zanmi sa zanmi l ye, li menm li, e li t zanmi l. Li pa bon pou li, mwen m konn ti dam sa byen mwen. E mwen m pa ka fè anyen pou Meyou, paske m pale Sèlman m pale w. M pale l li pa tande m. Yo di, gon pwovèb ki di konsa. Granmoun nan granmoun se vre men pawòl nan bouch li toujou bon, bouch li santi se vre men pawòl nan bouch li toujou bon mwen m pale w. Antouka, se m te vin kote w la pou m pale w de yon afè komès m pral fè. Paske ou konnen vagabon nan lari a, yo renmen lajan e mwen m pa gen lajan e mwen vagabon. Kounye a m vin la, m tou jwenn ti dam sa, m tou met nan bòn li. Men se pa pou li m te vini non, se pou afè komès la m t ap mande w. Èske m mèt fè komès la men m te gen ide m te vann tenis. Ebyen l ap bon. M gon kòb m ap jwenn nan semèn k ap vini an, depi m jwenn li, m ap fè komès la e m ap di w. Ebyen ok, dakò. Pa gen pwoblèm, m al. Ebyen ok, dakò. Medjine, sa w twò fache konsa? Hein? M pa gen anyen non. Men m pa renmen jan mesye a ap pale avè m nan menm. Bon premye fwa mesye a rekonèt mwen, mesye a gentan ap pale konsa avè m. Mwen m pa konn kot m bare avèk zanmi sa non. Ey, an m pa ka tou, sa k nan tèt li la? E pa yon mare l konn fè fè mouchwa? L ap pran pòz li se fanm. Fanm li ye. On fanm sa ye la. Mwen pou yon moun rive lakay mwen pou yon moun, pou gentan rive sou moun konsa pou ap joure m. M pa t janm panse si se konsa mesye sa te ye la non. Epi tou, ki de jan de moun l ap mennen lakay nou la? Lè m rive lakay la, m pral pale avèk manman m. Se pa atè la pa t janm mennen moun sa. Men lajè bouch li sa, mesye. Mesye sa. M pa konprann mesye sa menm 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 non ditou. Epi mesye ankò, se yon gason li ye. Mesye a pran pantalon. Oh oh, mesye a pran pantalon. Mwen menm mwen pa wè sa l ye la, mwen se yon gason mwen ye. Mesye a pran pantalon, men bwa pye l sa menm jan a bwa pye zandolit. M pa konprann. Mesye, m pa konprann mesye sa menm. Bòn sware. Ey, yo fin tande la ye. M pa rete non, m prale wi. Bye bye. Enben ok, bye. E jou lè manman w te vin pran w bò kote m nan, sa ki pase? Sa fè m anyen. M te di konsa m gentan esplike l. Bagay sa pa tèlman pale non. Ah, ou di manman w pa di w anyen? Non, m pa di l anyen. Bagay serye? E zanmi w lan menm? E se de sa w t ap pale avè l la? Wi, lakay mwen m soti. Lakay ou? De kisa nou t ap pale la menm? Non. De, oh, nou pa pale de sa nou gen pou nou pale, zanmi m nan. Ah, ok, dja. Bon. An pasan, ou konnen sa m te toujou di w la? Ou te konn di m. Vrèman? E kòman w fè pou m gen w? Kòman pou gen m nan? Oh. Sa vle di ke w pa ka renmen avè m? Ou obligwa, e pa bon m obligwa. Kòman w ta vle m pale? Ok, mami, m renmen w anpil. Sa. Men kisa m fè a? N ap jere bagay serye. Kòm ou di ke manman w pa t fè w anyen. Pase, m panse gen pafwa ou pa vle di m tou, pase jan m wè l te pran w nan la. So, li genlè ba w anpil kou. Manman m pa ban m kou. Kòman w ap sa la? M di manman m pa ban m kou. Yeah. An pasan, kote w ta pral la? Zanmi m nan m sot konn di m pral lakay la m te konn di m. Ou pral fè ki? Ou pral lakay? Lakay mwen. Ah, ok, ala. La akonpanye w, m pa boule non. M ap mete w nan wout. Pa bezwen fè koze. Poukisa? Pou anyen. M ka jwe avè w? Pa bezwen koze. Bon. Mwen menm ki te la pale pou avè w konsa. Sa w ap chèche? Mwen ap chèche men, oh, nan lari a, mwen te konn kote mwen te. M konn kote w renmen kanpe yo. Kote m renmen kanpe yo? M pa pran lari ankò. Ou pa pran lari ankò? Ou kite koze a? M mèt konte? Pa bezwen konte. Oh oh. Ou tounen menm bagay sa menm jan ankò? Kisa? M pa tounen pran kouto avè m te pran mete. Ti bagay sa yo la, wè li? Retire l mwen silvouplè. E vre? Oh! Lanmou, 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 yo pa vann li nan mache. Lanmou, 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 lanmou.